Ti granmoun ou lèd anpil, ou sanble lougawou, ou genlè konn manje ti bebe. Wè, wè, wè. Vin jwenn mwen ti bòbòt derespektan. M pral fè arete w, m ap fè polis mete w nan prizon. Manman, manman, prete m yon ti kòb, yo arete bebe Brina. Manman, bebe Brina gadavi, l pral dòmi nan prizon aswè a. He he, Sabrina kite m ri w non pitit. Bebe Brina pa ti bebe li ye pral dòmi nan prizon yo konn arete ti bebe. Kote w jwenn ak pawòl sa ou bezwen lajan pou al manje. Manman m pa ba w manti non manman. Tonnè de kout pwen nan figi m manman m pa ba w manti. Yo arete bebe Brina vre wi. Li jwenn yon ti granmoun li di ti granmoun nan lougawou. Ti granmoun nan kareman fè arete l wi. Non non gadon sezisman. Humm he he m ta renmen wè mèvèy sa. Moun kap kraze peyi kap fè bagay yo pa arete yo son ti bebe pou yo ta arete paske l di son ti granmoun lougawou. Sabrina al fè wout ou tande. Kounya bebe Brina pa itil mwen anyen non kay, kounya lap chache pwoblèm met sou pwoblèm m gen deja. Bon ok m pap fè anyen non, map kitel dòmi nan prizon mwen. M la pou m al retirel jis lèl gen 5 an. Kòmandan w pa sanble a polis non, ou plis sanble a vòlè, paske w twò lèd. Wè, wè, wè. Silans bebe Brina, pou frekan wap fè 5 an prizon, chak jou wap lave rad prizonye yo, epi se ou kap netwaye twalèt yo. Manman m wè bebe Brina pap fè moun manman. Yè fèt demen bebe Brina pa di m bòn fèt. Bon konn sa map fè, avèk kout manch pilon map pranl nan tèt ase. Men Sabrina kouman ti bebe Brina te pral fè di w bòn fèt la? Bon bebe Brina nan prizon ou pa janm al lage l, ti manman masousyan, epi tou mwen manman w ki fò ki pase mizè avè w, yè w te di m bòn fèt? Oh manman e pa fòt mwen manman, e bliye m bliye se pa m tap di w bòn fèt ou konnen m renmen w, antouka depi w ban m 300 dola pou m al mete lens nan tèt mwen, m ap di w bòn fèt la. Sabrina, ou di w pa konn vòlè, e ou pa al vòlè afè moun pito. Se peye pou m peye w pou w di m bòn fèt, konnen w pa bezwen di m ni. A m dèyè pou ou tou, m ka pa gen lajan? Talè konsa m pral vann bebe Brina ba polisye yo wi. M ap fè yo ban m 2000 dola, epi m ap di yo tou kenbe bebe Brina. Kòmandan, kòman w fè frekan konsa? Yo di m ou arete bèl ti madanm mwen an, bebe Brina, al lage l fè rapid. Wè, wè, wè. E ti vakabon pisannit, kote w soti? Si w wè nou arete Bebe Brina se paske l fè dezòd. Si w bezwen wè l, w ap peye 50 mil dola pou vizit la. Sabrina ma fille, kisa ki mennen w la jodi a? Pastè, jodi a m vin kote w pou w ede m priye pou bebe Brina pitit fi m nan li nan prizon. Oh, gad lavi. M bezwen pou w ede m priye pou Bondye fè l gras pou yo pa touye l pou m te ka vann li pou yon bon ti kòb. Ebyen nou pa gen pwoblèm non Sabrina, Men ou konn kijan bagay yo ye deja fò w bay yon ti ofrann. Men si w pa gen kòb tou, ou kapab peye yon lòt fason. Kèèt mesye m pran nan cho. Ala pastè a devègonde, kounya l ap di m pou m peye l lòt fason. Jan m wè a la m genlè pa m pa gen lechwa non. M genlè ap ba l sa l bezwen an wi. Kòmandan, e ti bebe m ye poukisa nou arete m? Mwen m pa vòlè mari moun non. Wè, wè, wè. Bebe Brina, di m ki djòb manman w fè. Bagay la pral grav wi. Kòmandan, manman m pa travay, li renmen lajan gason, li plen mari. Sabrina m pa dakò mwen menm, ti bo sa twò piti, ban m on gwo bo. Wè, wè, wè. Non, non, pastè, w ap tann, w ap tann, o bon poko ban m kòb la, m pa di w e kòb pou ban mwen, ou menm ou fè m antre nan chanm ou, epi ou pa ban m kòb epi ou bezwen lòt bagay. Ebyen Sabrina, ou di m ba w kòb, ou pa di m konbyen kòb m ba ou la non. M pa konnen, m gen yon 100 goud sou tab la deyò a, m mèt al pran ba ou. Hee, ou genlè pa gen nanm pastè. M gentan konn kisa w bezwen menm. M gentan konn sa w bezwen. Men w ap vin di m 100 goud. 100 000 goud ou t ap di? Si se 100 000 goud, m pa gen pwoblèm. Sa w bezwen an m ap ba ou l. Tounen nan kòb ou tande. Jodi a, Bebe Brina deside pou l al vòlè vyann nan biwo direktè prizon an. Direktè prizon an ban n manje mayi moulen epi biwo l plen vyann. Mwen m ap manje tout. Wè, wè, wè. Ki radòt sa? Ki bagay sa? Kiyès ti visye sa ki antre nan biwo m nan ki vòlè vyann mwen an la? Bebe Brina, ou menm ki pou fè bagay sa wi, vin jwenn mwen m ap fann tèt ou a kout asyèt. Manman nou pèdi bebe Brina, manman nou pèdi bebe Brina, bebe Brina al nan prizon moun yo l al vòlè vyann direktè prizon an. Sabrina epa vre, m konnen bebe Brina renmen vyann vre, Men m pa kwè l te ka al vòlè vyann direktè prizon, sa yon malantandi. Manman, manman tonnè boule m bebe Brina ap fè m fè eklanmsi manman. Manman m wè bebe Brina ap fè m vin granmoun avan lè m manman. Manman m ap touye bebe Brina manman. Kote bebe Brina, ou pap pote tèt ou vini, w ap vini ban m fann tèt ou a kout baton? Mwen m pa fè anyen mwen m di bebe m ye m inosan, mwen inosan. Sa k gen isi? Manman cheri vant mwen ap fèm mal m grangou banm vyann poum manje sinon map manje ti kòkòt ou. Vin manje kòkòt mwen non ti bebe vin la. Vin manje ti kòkòt mwen non. Lè w renmen venn kò w renmen vale vyann konsa. E e vòlè pou al vòlè kabrit moun nan raje, al vòlè poul moun nan raje. Monchè, se yon valè poul m te gen nan dèyè kay lakay la. Jodi a m remake m wè m pa wè youn nan poul mwen yo. E m te tande yon bri pandan m nan kay la, m sispèk se vòlè yo vòlè poul la. Èske se pa moun lakay ou ki vòlè poul mwen an? Grann mwen ap zozo, m pral kache anba tab la la m ap manje ti poul mwen pou kont mwen. Humm poul la santi bon. Oh, gad yon madanm frekan mesye. Grann, m pap pran sa nan men w non, menm si se granmoun ou ye, pa tout bagay ou di a bouch ou non. Ou konnen isi a nou konn abitye vòlè bagay moun. Isi a la nou ka gen tout defo men nou pa vòlè. Epi yo koke yo mètdam. Ou menm ki bezwen fè transfè bay fanmi w ak zanmi w, itilize Platago. Avèk Platago, ou kapab voye kòb bay moun sou MonCash, Natcash, Zelle, Pix, etc. Sa k pi bèl nan Platago a, lè w ap fè yon transfè sou li, li gen pi bon to, li sekirize epi li vini pi rapid. Voye cash bay fanmi w, zanmi w sou Platago. Ale kounya sou sit la www.platago.com.mx. Zanmi m, itilize Platago. Nenpòt moun ki manje poul mwen an, e vant li ap anfle, epi l ap mouri. Bon, sa fè m di w, si se moun lakay ou ki vòlè poul la, fè m konnen, epi mwen menm menm pou m ka gentan fè tretman pou li, se pa sa y ap mouri. Bebe Brina! Bebe Brina kote w ye la tifi m pral soti wi. Map manze vyann mwen an map rele m li panse m pral reponn e manba salòp. Sabrina pitit e bagay serye map pale avèw la wi paske m konnen w gen bebe Brina isi a e vyann ache l manje ti vòlè sa gen dwa vòlè poul mwen an wi antouka si se li menm ki vòlè poul la m pa swete w kache sa pou li paske poul yo ranje nenpòt moun ki manje poul mwen an E vant li ap anfle, epi l ap mouri. Grann, wè, tou de boule m pa t konn si w te frekan konsa. Retire bouch ou sou ti bebe m nan tande, retire bouch ou sou timoun mwen an. M pa gen bebe vòlè isi a, oke. Ou wè grann mwen mesye, grann mwen pa fè pou moun non. Li la ap di w konsa l pran sant vyann nan kizin nan. Bon menm nan kizin nan m pa wè okenn moun nan kizin nan non. Li gentan ap akize ti bebe Brina kareman wi. Koukouroukou! Wey! Manman men poul ap chante nan vant mwen, vant mwen ap fèm mal, m santi vant mwen ap gwo manman men poul ap chante nan vant mwen. Sa k gen isi? Wey! Manman sovem men poul ap chante anndan vant mwen, se poul grann mwen an m te vòlò manman kounya vant mwen ap fèm mal wey! Manman, anndan vant mwen tounen poulaye. Sabrina Bondye fè w di m se pa moun lakay ou k vòlè poul la, sèl sa m konnen moun ki vòlè poul la vant li ap anfle l ap gwo l ap gwo jiskaske l eklate l mouri. Nono gade yon sezisman. Manman sove m wololoy. Moun ki vòlè poul mwen an premyeman vant li ap gwo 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 Dezyèmman, l ap gen yon poul ki ap chante nan vant li chak tanzantan. Twazyèmman, epi chak jou lè l leve l ap ponn yon grenn ze tankou yon manman poul pondez. Woy bebe Brino pral mouri. Woy manman m pa vle mouri m renmen mouri nan plas mwen silvouplè manman cheri. Sa k gen isi? Pa fout gade trip mwen ti gason. Bebe Brina ou brize kè m. Pou janm renmen w epi w bay yon nèg ou kay ansent ou. Woy fout ti gason mwen m pa ansent se ti bebe m ye retire dan w sou mwen, mwen se poul moun m te vòlè epi yo pran m nan kout poud. Doktè anmwey sove m pa gen lajan non men pral vann mwen yon ti konprime pase pitit fi m nan malad m pral vann mwen 2 amoxicilline 2 oblentazòl avèk 2 dekonflentazòl. Madam Sabrina trankil ok ou pa ka vin la pou wap mande konprime san konsiltasyon si ti bebe w lan malad wap mennen l bay yon spesyalis pou yo konn kisa l genyen. Doktè, mwen m pa gen kòb non, m pa gen kòb pou mennen ti bebe a ba spesyalis. Men, m gentan konn sa l gen paske m wè vant li laj, vant li menm lajè avèk koure kochon Sendomeng yo. Ah ok mwen konprann. Humm e mwen gen 3 kesyon pou ou. Ki laj demwazèl la, èske li gen yon mennaj rekonèt, epitou ki dènye fwa l wè règ li? Doktè, doktè fè espò tande pou m pa rele w nan leta. Retire dan w sou ti bebe m nan tande, w ap vin di ti bebe m nan ansent. Jodi a e 29 jou wi ti bebe a genyen depi l fèt. Tounen nan kò m tande. Jodi a e 29 jou wi ti bebe a genyen depi l fèt. Sa k gen isi? Bebe Brina cheri, Pou kiyès ou ansent madanm mwen? Di m non cheri pou m al bat nèg ki ansent ou an. Wè, wè, wè. Ti nèg, ou wè, premyèman m pa ansent, dezyèmman m pa cheri w, twazyèmman e ti bebe m ye, m pa gen règ. Ala vye cho sa papa. Grann, m tèlman kontan la, bebe Brina pap ka vòlè vyann pou mwen ankò paske l ansent, jan m wè vant li ye la m pa kwè l pap mouri. Nono gade yon sezisman. Ti Mona fèmen dan w tande tifi, sa w ap di konsa, ti bebe konn ansent, Bebe Brina apèn li gen 29 jou. Ey grann mwen m ta kontan li trepasse mwen m pa ka wè ti bebe sa okontrè si w te ka gen yon ti poud krapo ta ban mwen la m met nan yon ti ji pou li m ta pete fyèl li. Ti Mona, rete ak pawòl sa yo tande w ap pale byen fò a. Kounye a w bezwen tout moun nan katye a konnen se lougawou m ye? Grann ou pè moun nan katye a yo e mwen pou pè wi. M gon zorèy boukannen nan pòch mwen la depi w pa vle obeyi avè m m ap fout w yon kout li wi. Sa k gen isi? Anmwe manman men m ponn ze, m tounen poul m ponn ze manman anmwe. Wè, wè, wè. Manman, m genlè pral tounen poul, chak jou m ponn on grenn ze, vant mwen desann apre sa l tounen gwo ankò. Manman si m ta tounen poul, piga w kwit mwen non. Oh papa mwen okipe, fon ti prete m manmanm nan silvouplè m al pale yon bagay enpòtan avèl. An atandan, mete yon ti dlo glase yo tèt djaz la pou l ka frèt, apre sa manman m a voye manmanm ba ou tande. Manman, manman m sa k pase m wè bebe Brina, bebe Brina ki ale li pran yon poul pou grann mwen, li kwit poul la li manje, e poul la te ranje manman, kounye a vant bebe Brina gwo gwo gwo, epi chak jou m wè l pran yon grenn ze. Kisa Sabrina? Hey! Enben, e kot grann ou pou tounen wi. Fò w al kot grann ou pou sa l fè nan poul la pou l ka defèt li. Se pa ti bebe Brina ap mouri wi. Oh manman pa di bagay sa non manman. Manman pa di bagay konsa non manman. Sa vle di sèl ti bebe Brina m nan sèl ti grenn mizè m nan manman. Li poko menm gran pou l marye avèk yon nèg ki rich pou l mete m nan yon bèl kay pou m gen tout sa m bezwen manman pou l ta mouri manman. M pa vle bagay sa non manman. Oh gad lavi. Hey m konn sa, ou menm e lajan a se ki enterese w. Machè, degaje w pran bonè a pitit la tande pou l ka trete. E pa vre manman, pa di sa, e pa vre. Antouka, kote w met manchèt koulin pa m nan, kote w sere l, m pral avè l wi okawou, okawou grann mwen pa ta vle fè trètman rapid, m ka sote tèt li met sou mouda l. Sa k gen isi? Ouwe ou, yo gwòs li! Mezanmi anmwe pou nou mwen m pa gwòs e ti bebe m ye premye fwa n wè vant ti bebe gwo nap di m gwòs la nou wè m sanble moun ki nan nonm. Manman, ou konn sa k plis touye m nan? Bebe Brina menm mache l pa ka mache nan katye a kounya non. Tout moun depi yo wè vant li gwo, y ap fawouche l y ap di o ti bebe Brina gwòs. Enben Sabrina m pale w sa pou fè deja wi. Lopital pa ka fè anyen pou bebe Brina jan l ye a. Se kote grann ou pou ale pou grann ou ka trete bebe Brina. Sabrina, fè rapid soti nan chanm nan, m gon bagay pou m pale avèk manman w, fè rapid deplase, deplase. Ouwo! Djaz la gentan pa ka kenbe ankò papa. Men granm maten sa m ta tann moun dòmi. Antouka pou pa devwe m, m ap kite chanm nan ba ou pou ka degaje w ak manman m. Wè, wè, wè. Sa w ap di la Sabrina? Papa w di w l bezwen pale avè m epi w ap di konsa pou l te ka degaje. Ki degaje sa? Sa w ap fè a pite tifi a al kot grann ou al chache tretman pou fè pou bebe Brina. Mwey, ou sansib manman, kounya w ap voye m al fè tretman pou bebe Brina. W ap vin di ou pral pale a papa m. Ou pral depale ak papa m. Ala vye cho sa papa. Bebe Brina ou pa bezwen pè non. Depi w wè grann ou pa vle fè vant ou vin jan l te ye a, m ap koupe zèl li a kout manchèt. Sa k gen isi? Ti Brina, ou wè, m ap fout grann ou 3 kout plat manchèt nan po mouda l pou m fè l geri vant ou m wè ki menm gwosè a balon Adidas yo. Wè, wè, wè. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Grann lougawou, pote mouda w vini sinon e mwen k ap vin chèche w. Ala vye cho sa papa. Grann, lage pye w tande, sove, sove, sove. Men mwen Sabrina avèk tout bebe Brina vin avèk yon gwo manchèt la pou yo ka depate w. E pa vre ti Mona, An bebe Brina fin vòlè poul mwen, poul la te ranje kounya pans li gwo, epi pou Sabrina ta vin touye m, e mwen ki te voye bebe Brina vòlè poul la. Grann, ou konnen ou se yon ti lougawou m renmen anpil, m ap pale w pou byen ou pa vle tande. Sabrina se yon moun tèt pa byen li ye, l gen dwa vin la l depate w ak kout manchèt wi, m di w sove ou pa vle sove. Grann ti manman lougawou pote mouda w vini. Ah, ti Mona w gen rezon, ban m lage pye m. Woy mezanmi mwen se lougawou sa fò m kite l wi. M gentan tèlman pè la menm pipi m pipi sou kò m wi. Sa k gen isi? Aw! Ayayay! Aw! Wè, wè, wè. Anmwe pati sat! Pa pati sòt, m pa poul etranje, e vant mwen gwo, m pa poul pati sòt. Anmwe manman sove men chat la bezwen manje m li panse m son gwo poul. Talè Bebe Brina, m ap fè timoun nan pale m kote l fè lougawou e bay pou grann ou an kache. Ton ougan silvouplè èske m ka dòmi lakay ou a paske se ak manchèt yo kouri dèyè m la wi pou bagay lougawou a. Sa w di m la madanm? Kisa k pase? Esplike m, esplike m. Monchè, se yon valyè poul mwen te gen nan lakou lakay la, epi m ranje poul yo pou yo pa vòlè yo. Malchans pou mwen se pitit Sabrina ki ale li vòlè youn nan poul la yo li kwit, epi vant ti bebe men gwosè. Kounya la, Sabrina pran manchèt, li vin lakay mwen, li kraze pòt kay mwen, li bezwen koupe tèt mwen paske l di yo e lougawou m ye. Ebyen sa w di m la makomè, ebyen si n pa gentan fè tretman pou ti bebe a l ap mouri wi. Antouka si e pou mwen li l ap mouri paske m pa t voye l vòlè poul mwen, epi tou m p ap met pye m nan kay sa ankò, m pa pral bay dejenere yo bay pou Sabrina a koupe tèt mwen. Manman m santi vant mwen lou tankou yon boul dezè, m tankou yon gwo krapo, m genlè pral endispoze. Aww! Bebe Brina, men lèt pou bwè mon cheri. Mwen m pap bwè lèt manman, e chat ak ti bebe ki bwè lèt, mwen limena m ye, limena pa bwè lèt. Ah bon? Hee, enben Brina al fè netwayaj nan kay. Aww, manman ou mechan, ou mechan, ti bebe m ye, ti bebe pa fè travay nan kay, ban m lèt pou m bwè nan bibon. Ala vye cho sa papa. Manman, manman si w te wè kijan bebe Brina mètdam manman, m genlè ap kite lougawou a manje l wi. Kòman w ap kite lougawou a manje bebe a Sabrina, sa w ap di m la esplike m kisa l fè w? Manman kite m di w, jodi a bebe Brina pran pòz li pèdi konesans. Mwen pèdi konesans, aww. Kounya menm lè m gentan kouri pran bebe Brina m mete l nan anbilans, nou pral lopital avè l, epi kounya la chofè anbilans lan ki pran yon bout vyann l ap manje devan nan machin nan, Tèlman bebe Brina pa gentan leve nan machin nan pa dèyè a, l ap kriye nan kòmis lan pou l al achte vyann ba li pou l manje. Timoun oh! Sabrina, e ou menm ki fè sa tou wi, w abitye timoun sa avèk vyann twòp. M di w lè l di w li bezwen vyann pou l manje, pa ba l vyann, se lèt pou ba l pou l bwè nan bibon. Hee, kisa manman? Fi sa pa vle bwè lèt non manman. Depi m lonje lèt la pou m ba li pou m bwè la, li di oh e limena l ye, li pap bwè lèt e limena l ye. M oblije presyon m ba li la kouman, m di l depi l manje vyann l ap mouri. E sa k fè l pa manje vyann ankò wi. Eh, dènye fwa m ap vòlè vyann, Bondye piga m mouri non papa. Pa gen isi. Mwen ponn yon bèl ze, mwen ponn yon bèl ze. M al kwit li pou m manje a manman m jodi a, m pap kite l pèdi, m pral kwit li. Nono gade yon sezisman. Bagay la pral grav wi. Humm ze a bèl li santi bon, m genlè pral manze mayi pou m te ka ponn plis ze pa jou pou m te ka manze ak manman m. Ala vye cho sa papa. Papa, sa w gen w bwòdè konsa, kote w pral la papa? Ou pral kay kèk ti fanm? Non Sabrina, se grann ou m pral chèche pou l fin trete bebe Brina, m wè men gwosè vant li epi chak jou k ap ponn ze a. Apre sa m gen yon bann boksè nan chanm mwen an, men m wè gen yon bann kras nwa ladan yo m pa konn kisa yo ye, lave yo ban mwen. Makomè, ou di bebe Brina vòlè poul pou ou, poul la te ranje. Men kisa k pral rive bebe Brina menm? Monchè tan ougan, m te ranje poul la yon fason pou nenpòt moun ki vòlè l la pou vant moun nan ka gwo. Apre sa, chak jou l ap ponn yon grenn ze. Oubyen gen dèfwa l gen dwa ponn de grenn ze oubyen twa grenn ze tou. Men, si malè malè ta pran l, li ale li kwit ze sa yo li manje, vant lan ap vin pi gwo oubyen l ka menm mouri sou plas tou. Oh! Makomè lougawou, bagay la grav anpil, epi w ap di m pou m ede w gratis. M p ap ka ede w gratis non, fò w bay yon ti kòb wi makomè. Monchè tan ougan m pa gen kòb non, sèlman ti po a fè m gen la epi l tou blaze. Monchè si w dyanm ou ka frape m ap ba w pran yon ti priz ladan l. Pa gen isi. Manman, manje ze sa pou ka gen fòs, Sèlman bouse non wi li gen ti sant tata poul. Ou menm ki bezwen fè transfè bay fanmi w ak zanmi w, itilize Platago. Avèk Platago, ou kapab voye kòb bay moun sou MonCash, Natcash, Zelle, Pix, etc. Sa k pi bèl nan Platago a, lè w ap fè yon transfè sou li, li gen pi bon to, li sekirize epi li vini pi rapid. Voye cash bay fanmi w, zanmi w sou Platago. Ale kounya sou sit la www.platago.com.mx. Zanmi m, itilize Platago. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Wouch! Bebina, sa pa bon. Sa gen gou daypè. A pa se poul non Bebina, kote w jwenn sa? Manman, m fè yon bèl ti nich poul dèyè kay la, epi kounya m kouche sou li, m ponn ze, epi kounya la, m fri ze a pou nou manje. Ala vye cho sa papa. Non, oh, non. Oh, men ton ougan se mwen k di w m ap ba w yon bagay ou pa ka pi prese pase m on ti granmoun m ye m pa menm ret 3 estènye pou m mouri. Makomè lougawou, ou vin kache lakay mwen paske gen moun k ap kouri dèyè w pou yo koupe tèt ou akoz w ap manje timoun moun. Kounye a m ap sere w, ou di w ap ban m yon bagay epi w ap fè m lasisin. Men nou debòde men. Polis Dayiti, bèlmè m konnen e lougawou ye yo k ap manje Bebrina. Soti nan kay la kounya la oubyen m vin pran w. Sa k gen isi? Bebe Brina chérie, ouvè pòt la pou mwen non mon amour. Ou manke m anpil, depi lè m pa wè w la je pa bwa, je pa manje, je pa dòmi. E pa vre, mwen m pa renmen a ti nèg la non, li wè yon bèl ti fanm okay m ye lap koze avèm, mwen m di m pa renmen l m pa vle ti gason brize kèm m pa renmen l. Ala vye cho sa papa. Sabrina esplike m yon bagay non. Kiyès bèl ti djwed sa m wè k kanpe devan pòt la li soti pou l kraze pòt kay mwen an li di oh l se mennaj bebe Brina. Ah Ka pèdi manman. M bebe Brina sa sans espwa mwen manman. Ti nèg sa w wè a manman. Li ba bebe Brina lajan pou l renmen avè l. Bebe Brina pa vle renmen avè l non. Bat bravo pou sa nou bat bravo. Oh m pa konprann ou Sabrina. Men se nòmal pou ti bebe Brina pa dakò renmen a ti nèg la. Bebe Brina se yon ti bebe li ye, apèn li fèt on mwa ti bebe Brina genyen depi l fèt wi. Ah manman manman mwen menm m pèdi kway mwen manman, m pèdi kway mwen nan bebe Brina. Ou imajine si ti bebe Brina te renmen a ti nèg sa la, chak jou ti nèg la t ap ba bebe Brina lajan, e chak jou wi m t ap gen lajan nan pòch mwen. Anmwe bebe Brina tèt mwen ap fèm mal pa banm kout bale ankò m pap koze avèw ankò ti cheri anbwe anbwe. Sa k gen isi? Papa, gen yon bèl ti fanm yo rele Bebe Brina. Ti fanm Okay li ye, m tèlman renmen l, chak lè m wè l kè m bat vit, tankou se motè dizèl ki ladan l. Yeah brother man, m wè w pran kout papa w frè. Ok, e m pral pale a manman fanm nan baz, map fè w renmen a fanm nan tande frè. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Brina. Vwazen fò n fè rapid wi, paske pitit fi m nan ap fete yon mwavèsè l jodi a fò m gentan patisipe. Anivèsè oubyen yon mwavèsè? Kòman yon mwavèsè la, sa sa vle di? Ban m esplike w vwazen cheri, lè yon timoun gen yon ane ou fete anivèsè l, bebe Brina se yon sèl mwa l genyen, donk n ap fete yon mwavèsè l. Ala vye cho sa papa. Yo Lady e ou k Sabrina men m wè pitit ou ap fete dewa felisitasyon men m bezwen pou m pale avèw kounya wi Lady. Oh mezanmi, gad yon mouche derespektan mesye, mouche a nèk antre lakay mwen la vin rele m Lady, kiyès ki Lady w lan? E konsa w montre w pale a moun? Yo Sabrina ou pa bezwen menm vin fè teyat ap pran pòz fizi pran pòz bon moun, bagay sa pap mache avèm menn. Ou konn sak pase, pitit gason m nan menn, li di konsa l renmen pitit fi w la bagay sa wè l fè kè l bat fò bagay, menn m vin negosye avè w frè. Ah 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 Hey hey e zen silvouplè Kòman se pitit gason w renmen pitit fi m vin negosye avè m nan E yon machandiz m di w m genyen Sof si ou gen anpil kòb tou m pa konnen. Yo, Lady, ou genlè pa konn moun menn. Bò lakay mwen e ti rich yo rele m wi menn. M pa gen pwoblèm kòb non baz. Depi w konnen renmen an ka fèt byen rapid nenpòt kantite kòb ou bezwen m ap frape l nan figi w wi. Antouka biznis ret biznis. Bebrina! Plaît-il maman, qu'est-ce que tu pou fè m? Bebrina vin balo mouch ou, vini vini cheri, vin fè kè manman w kontan, vin fè m fè kòb. Sa k gen isi? Bebrina mon cheri koute m, wè nèg ki deyò a li ban m lajan pou m ka fè w renmen a pitit gason l lan, silvouplè renmen avè l bebe. Non manman mwen m pa dakò m se ti bebe, m pa nan afè a ti gason, ti gason se pyèj, ti gason pèlen, een, y ap gwòs mwen m pa dakò. Ala vye cho sa papa. Yo Sabrina man, kote pitit fi w la w di wap mennen ban mwen pou m fè renmen ak ti gason m nan man? Si w pa vini avè l m pap ba w kòb la non Lady. Men mezanmi ou prese tou bèl papi, ou prese. Ti Bebrina ap vini wi, m kite l nan chanm nan lap benyen, lap prepare l, lap met ti pafen sou li pou l al jwenn ti amoure li. Ah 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 tande fon ti renmen avè m non, fon ti renmen avè m silvouplè. Yo, oh, kòman pou m fè renmen avè w la Lady? Sa w ap di konsa, esplike m non. Oh, ok, sa w pa konprann nan yon enbesil ou ye, ou di konsa w ap ban m kòb pou m fè pitit fi m nan renmen avèk ti gason nan, m dakò. Men yon nèg a kòb wi yon bèl ti gason ye. Ou pa gentan wè m renmen w tou, ou pa gentan wè m renmen w. Bebrina! Bebrina kote w mon cheri vini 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 w ap fè m pèdi kòb la ti vini. Man men men manman moun fou l ye, man m pa yon ti bebe m ye l ap vann mwen ba ti gason an. Li bezwen m gwòs menm jan avè l, e man m pa salòp. Sa k gen isi? Men masann ze bouyi ap pase, ze Brina peyi. Se mwen menm ki ponn yo ze yo tou fre, tou frèch. Ti machann, ti machann ze, se ou m ap rele a wi. Oh, machann ze, ou pa bay ze yo 3 pou 50 goud? Se pa vòlè m vòlè ze yo non bèl manman, se ponn m ponn yo chak maten wi. Ala vye cho sa papa. Manman, manman, souple vin pale w fè rapid. Bebe Brina sove nan kay la toujou manman. Sabrina, mwen okipe, apre sa wa tounen kote m paske ou konnen mwen pral soti, mwen ap mete wouj a lèv. Epi yo koke yo mètdam. Oh manman, oh manman, ou koke ou mètdam. W ap mete wouj a lèv. Men ok, se wouj a lèv w ap mete, bon m antre anndan pou m ede w makiye. Oh non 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 Sabrina, sitou pa, ou pa bezwen antre, paske talè a mwen fè yon gwo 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 pètè Nan chanm nan santi poul mourir. Manman, manman e konsa, e may wap mete, kounya bebe Brina nan lari a, m pa menm konn kisa lap manje, m pa konn kisa l bwè, m di w pou vin edem ou pa vle, ou se vwazen anndan kounya w pwopoze e glòs wap mete, enben ok, m pral rele papa m. Oh non Sabrina ma chérie, ou pa bezwen al rele papa w. Se yon entèvyou map fè avèk vwazen an pou ou konsènan koup di mond lan pou m ka konnen ki peyi ki ap bat. Oh, ou pa manke pa zuzu tou manman. Eh ki peyi ki ap bat enben ok. M pral rele pam tande m pral rele pam poul ka vin dezizile w. Sa k gen isi? Lari a pa bay anyen, depi maten m pa vann. Kounya m fin jwenn ze ba moun yo, moun yo pa vle achte ze yo mwen k oblije ap manje yo tèlman m grangou. Anmwey bay vòlè! Woy bare vòlè, yo vòlè ti peyizans mwen an, woy bare vòlè, yo vòlè ti komès mwen an, woy bare vòlè. E paske manzè ki fè m ap dakò fè ti bo avè w. Se pa m pa t ap fè l non, m pa yon fi k fasil non. Ou wè tankou, chak bo a 100 dola tande, e m ap fè 10 ti bo pou ou pou 1000 dola. Ou mèt lonje bouch ou. O, ala moun an gran mesye, kès moun sa k vin deranje biznis mwen an la? Mwen tann mwen la bèl papi map vini. Bagay la pral grav wi. Bonjour madame Sabrina, police, vous êtes en retard de la station. Mouche, gade, demaskode yon bòt lakay mwen tande. Gade mouche a vin kate biznis mwen pou l vin ranse devan m nan vin di vous êtes en retard de la station. Kisa sa vle di? Désolé madame, se bouch mwen ki chape. Mwen tap di w vous êtes en état de l'arrestation. Mwen ap arete w paske w gen pitit ou a bebe Brina ki vin nan pòs la maten an. Ou kite l al vann ze nan lari jiskaske vòlè vòlè ze l yo, ti bebe pa sipoze travay poutèt sa n ap arete w. Kòmandan, mwen m pa voye bebe Brina vann non, s on ti bebe ki maledve l ye, li menm ki pran komès li al vann pou kont li, men m pa t voye ti bebe vann. Epi ko ko kote l ye la? I i i Wè lè m fin ponn ze sa yo, m pral vann yo, m ap tou met yon 9 milimèt bò mouda m, depi yo vòlè yo m tire moun yo mwen menm. Sa k gen isi? Moun sa yo tèlman sòt, menm yon ti kouran yo pa ka ranje. Ala mwen egare, kounya bebe Brina e DH. Cheri, mwen di w konsa pou rele yon pwofesyonèl pou ranje kouran, epi m gad deyò a m wè yon ti bagay tou kout k ap ranje kouran, kiyès ki elektrisitèn sa? Cheri pa pale fò, pa pale fò pou pa fè moun wont oh, kòman elektrisitèn nan? Lè w ap pale kontwole sa w ap di tande, se elektrisitizèn. Ala vye cho sa papa. Mezanmi! Nono gade yon sezisman! Cheri, elektrisitizèn ou an pran nan kouran wi genlè. Ou pa rele l pou konn kisa l genyen? Bebe Brina! Bebe Brina what are you happing? You okay? Ou tounen griyo? Èske w tounen babekyou? Bebe Brina! Bebe Brina èske w mouri? Fè m konnen si w mouri pou m ka vin pran w. Sa moun sa yo gen nan kòm la? Yo pa fè pwofesyonèl konfyans, mwen m pa gen anyen non mwen, sof ke m manke m wi men m pa gen anyen. Sa k gen isi? Woy! Wouyy! Wouyy! M ap pran nan kou a! Woy! Woy! Moun ap cho! Cheri, gad yon kalamite. Ah fwa sa baby nan pran nan bon kouran wi. Si pitit la mouri sa map fè Bondye. Baby, nou pa gen le chwa la non paske mwen m pa pral nan prizon pou moun, nap pranl nou mete nan yon ti sak poubèl, nal jetel bò larivyè a. Ha Bondye padonem wi pou peche m pral fè a men m pa gen le chwa paske mwen m pa pral nan prizon mwen menm. Se rele m te rele ti pitit la poul vin ranje yon ti kouran pou mwen e pou kòb li te vin ranje kouran si m mouri e pa sou kont mwen. Cheri, mwen m pap vin antrave la non. Antouka, pou n pa, pou n ka sur, e sot deyò a, al gade pou wè si l baye vre. Si w ta wè l mouri, pa menm vin kote m nan, tou pran l mete nan yon ti sak poubèl, al jete l nan kannal la. Ala vye cho sa papa. Bebe Brina, m panse w mouri wi. Men m manke mouri vre wi. Vye kouran lan pran m, li souke m, li sakaje m, li frape m atè. Atò daypè nan dèyè m kouran boule. Sa k gen isi? Mezanmi, mete dife nan kòmantè a, pataje videyo a pou n ka pataje, pataje. Ou menm ki bezwen fè transfè bay fanmi w ak zanmi w, itilize Platago. Avèk Platago, ou kapab voye kòb bay moun sou MonCash, Natcash, Zelle, Pix, etc. Sa k pi bèl nan Platago a, lè w ap fè yon transfè sou li, li gen pi bon to, li sekirize epi li vini pi rapid. Voye cash bay fanmi w, zanmi w sou Platago. Ale kounya sou sit la www.platago.com.mx. Zanmi m, itilize Platago.